Gwo bonjou, bonswa pou nou tout, byenvini nan Info Plus. Non pa m se Dalès Selexan, bonswa tout moun. E rapidman, men kèk pwen k ap domine aktyalite a nan yon nòt ki sòti lendi ki te 9 fevriye 2026 la. Direksyon jeneral polis la fè konnen okenn polisye pa dwe pote mayo nwa, foula, kagoul epi cheve trese. Epi fòk bab yo byen fèt. Nan menm lide sa a, enspektè depatman Nòdwès la, ki se Lafortune Toussaint, gentan pran devan. Li gentan al aplike atik 6-16 regleman jeneral lapolis la. Desizyon sa a vini nan moman anpil moun ap plenyen fason yo wè polisye yo vrèman pa twò gen diferans ak gang yo. Epi diplomat la fè deklarasyon sa a madi ki te 10 fevriye 2026 la devan manm komisyon apwopriyasyon an nan Sena ameriken an. Selon Henry Router, pami 12 mil manm gang sa yo, gen 3 mil ladan yo ki byen ekipe, ki byen antrene, sa ki reprezante yon gwo menas sou sekirite Ayiti, daprè CTN. Epi gouvènman ayisyen an anonse ofisyèlman pa pral gen kanaval nasyonal ane 2026 la, daprè deklarasyon Benji Tilias, sekretè deta pou kominikasyon, madi 10 fevriye a, kote li eksplike desizyon an pran nan yon kontèks difisil pou peyi a. Sepandan, li fè konnen Leta ap finanse plizyè meri ak komin ki vle òganize pwòp fèt kanaval pa yo lokalman anba tèm sa a ki se Ayiti Debou, kòm yon fason pou kenbe tradiksyon kiltirèl la vivan pandan y ap jere lòt priyorite tankou sekirite ak kriz sosyal yo. Anons sa a deja fè anpil moun reyaji paske anpil sitwayen te gentan konte sou kanaval nasyonal la pou aktivite ekonomik yo ak animasyon nan peyi a. Epi Repiblik Dominikèn fè konnen yo depòte 31 ameriken pou dosye papye yo ki pa t an règ. Prezidan Luis Abinader voye moun sa yo bay Prezidan Trump pandan ane 2025 lan, daprè done ofisyèl gouvènman an mete deyò. Epi nan peyi lòt bò dlo, 137 palmantè nan Kongrè ameriken an deja siyen petisyon dechaj sou tps Ayiti a. Pami palmantè sa yo, gen 2 repibliken. Ayanna Pressley kontinye ap fè lòbi pou dosye sa a. N ap raple administrasyon Donald Trump lan deja kanpe tps pou plizyè peyi, tankou Nepal, Ondiras ak Nikaragwa. Epi nan peyi vwazen, yon jounalis dominikèn, Maria, li fè konnen li enpòtan pou yo anseye lang kreyòl nan lekòl yo. Jounalis la fè konnen Ayiti se dezyèm patnè kòmèsyal peyi a ak vwazen sou fwontyè a. Li mande pou mete rasis de kote e rekonèt koabitasyon sou zile a. N ap siyale prezans Ayisyen yo tèlman enpòtan, menm legliz katolik yo kòmanse fè mès an kreyòl nan kèk pwovens tankou Altagracia. Daprè li, metrize kreyòl se yon zouti pratik ak sosyal ant tou de peyi yo. Epi nan espas anivèsè a, n ap swete bòn fèt a tout moun k ap fete yon nouvo prentan pandan mwa fevriye 2026 la. Epi nan espas salitasyon an, n ap kontinye salye tout moun ki yo menm ki sipòte jounal sa a, tankou Carline Ociel, Marie-Loude Ociel, Chantal Ociel, Atiel Pierre, Junior Pompilus, Ben Désir, Naïka Cherelus, Aline Duchesne, Saoul Oxana, Misler, Pierre Charles epi Jésus-là Pierre. Jounal sa te rive posib gras a Lima Chakabana, C Plus Studio, Global Leaders, Readist, Focus, Destiny, Victoria Assoul, Agencia, Landy Beauty Salon, Fondation Zile, Jeunes Conscients, Maison Créole, Maranatha Guest House, Aroma Kitchen and Bar, epi pwodiksyon Chè pou legliz yo. E si w ta bezwen fè pati lis moun k ap sipòte jounal sa a, pa neglije kontakte n nan 809 218 33 18. Nou se Radio Télé C Plus. E vwala, se pwen sa yo ak divès lòt ki te fè Esansyèl, yon lòt sòti deja posib avèk mwen menm Dalès Seneksan, si Papa Bondye prete n lavi. Bonswa tout moun.